Mezanmi, timoun, bagay yo pral anpil sou Facebook. Selon rèv mwen fè, Pè Jojo ap mouri. E diskisyon se antre Pè Jojo, fanmi Pè Jojo, Chantal, melanje a Mass Konpa. Ok, sa se rèv mwen fè, m ap esplike nou, e pa leson m vin fè. Mwen di nou egzakteman sa ke m wè nan rèv la. Pandan m pral pran plezi m nan, m pa vle pou nou di masisi an pa t di sa. Gon gwo bagay ant fanmi Pè Jojo, m ap di, gon gwo bagay ant Pè Jojo e Chantal e Mass Konpa nan moman an la. E ap gen lanmò. Paske Mass Konpa di bat chen an tann mèt li. Mass Konpa di l ap achte derespektan sa. Paske mezanmi, ann mande Chantal pitye si nou renmen Pè Jojo. Demen si Dye ve pou l di jij la bay sa vag. Paske Mass Konpa peye twòp kòb tikè. Konpa peye twòp kòb tikè moute desann, kòb otèl, kòb pou l manje, l oblije kite biznis li. Mezanmi, lè n ap fè, fè yon bò, kite yon bò. Mwen pral nan kanaval, mwen di ban m tou di sa la, pou nou pa di masisi a pa t pale nou. Pè Jojo ap mouri, se Chantal k ap koz li mouri. Jan bagay la ye a e konsa m di l. Dayè Pè Jojo se e ti kòkòday mwen, Chantal e ti kòkòday mwen. Men jan bagay la ye a fò m ka di l konsa. Kounya la timoun jan rèv la pati an, e m fin fè rèv la m pantan nan dòmi an m sezi. Mwen di woy, mwen wè m nan antèman Pè Jojo nan rèv la. Ok, sa vle di mwen tou vin bay nouvèl la la pou si on bagay pase pou nou pa di masisi a pa t vin di sa. E nan rèv la m wè Pè Jojo di Chantal se sa w fè m. Nan sans Pè Jojo di Chantal e sa w fè m nan, se pa pou di Chantal fè tiye l, Chantal fè tiye li non. Tankou nan sans se Chantal ki tiye l non, men se Chantal ki koz lanmò l. Ok? M pa ka wè kòmantè, m pa ka wè anyen, m ap jis esplike rèv la, m vire bouda m ale, m al gouye nan Eastern Parkway. Paske m gentan prè la, m al sal langyèt mwen nan Eastern Parkway. Mwen tou bay nouvèl la, paske m ka sou, talè m bliye rèv la. Mwen tou bay nouvèl la la. Pandan m ap mache nan lari an, mwen prale nan Eastern Parkway, mwen pral nan kanaval. Mwen pral gouye, pral pran lang, pral fè vakabon konyen m, pral fè tou lè bagay. Èske w konprann? Ay baby, ay cheri, voye yon ti foto devan mwen. Se de bagay ki nan tèt li. Yo itilize sa l renmen an menm pou yo ta ka atake l. E sa t fè l devwale tèt li. Li di w se yon kaka li ye. Li pale mal de Chantal. Èske nou pa wè se yon ekspedisyon ki fè l avili fanmi l? Konbyen fwa nou sou nèt lan nou konn tande Pè Jojo ap pale de fanmi l? Se pa madanm mwen, madanm mwen, madanm mwen, madanm mwen, madanm mwen, madanm mwen. Madanm mwen, madanm mwen. Èske kounya, aktyèlman jan bagay lan grav la, m oblije fon ti met pye m pou m gade sa k nan lòt mond lan? M poko janm pran desizyon. But yes m al gade. Mwen jwenn 2 moun ki fè m konnen ke menm rezilta yo ban m. Gen fanm ki involve, gen youn nan fanm yo ki gen kòb anpil. Y al pran grad pou yo ka briye plis sou Facebook la, pou yo ka briye sou Facebook la. Pou yo te ka, Pè Jojo te dwe mouri le 20. Jan yo te anonse l la. Le 20 lè post lan fèt lan. Bagay la monte l. Li fin antre nan kay la, m oblije bay detay guys pou nou ka konnen sa k ap pase dèyè kay la. Lè Pè Jojo fè inèdtan, gen 24 hours nan yon jou. Sa nou wè a, that's not it. E sa k fè l rele, li ba nou nenpòt pawòl. Pou li ka parèt pou l sal kay li. Sa yo fè yo von bagay nan li menm ki pou li tankou yon kochon pou l ap raboure tèt li, raboure moun, moun ki kote l pou l fè bagay ki sal sèlman. Lè sa, m kwè, si Rovin fè sa l ap fè, manman l la. M jis di, you know, I don't know, m pa vle pran desizyon paske m pa konnen. Kounye a sa l fè, li leve, m pa konnen si li gen lwa bitasyon pa l, whatever jan yo rele a ki monte l, li annik leve, l kouri anndan kay la, li frape tout mi kay la. Li di, mwen achte kay, mwen pa pran pwen. Nou achte kay la, nou pa pran pwen. Li frape tout mi kay la. M ta pral benyen nan shower a, paske m di nou sa, m pa abitye a bagay sa yo. M wè l ap vini, m poum, m kouri. Paske m pa abitye nan anviwònman sa yo. Kounye a mwen eseye ap eseye konprann yo. M eseye ap get myself involved pou m wè more, pou m see what's going on. E kounye a m ap eseye fè sa, paske m pa konnen l. M pa konnen l vre, m nan yon 100 baton. Yo vin di gon pakèt fanm ki involved. M tande repons pawòl sa nan men 2 moun. Nan men 2 moun. Pou yo ka elimine l sou Facebook la, paske li twò briye. E pou yo mete yon moun atè tankou l pou yo ka monte, nou konnen Pè Jojo se yon fòs. Pè Jojo gen bagay nan li menm. Li gen anpil bagay nan li menm. E sa k fè yo pa frape l leven. Èske m rele polis pou Pè Jojo? The very first time, why? Yes, I did. Why mwen te call? Paske m potko gen kontwòl li youn. M pa vle al lopital, l ap bay atitid. Mwen rele pou sante l. Mwen di moun yo, èske pa gen yon jan nou ka tcheke l, paske m vin wè l ap bwè, l ap bwè, l ap bwè, l ap fimen. Mwen rele premye fwa a pou sante l. Yo voye e vin tcheke l. Li pa t vle al lopital. M ale lopital la avèk li pou yo tcheke l pou make sure ke li pa gen okenn domaj ki fèt. Depi m fin konnen l oke, mwen konnen ke se pou m provide pou li kòm madanm li. Mwen kanpe la, manje l, rad li, mwen pake tout rad li. Sèvyèt mwen mete la lè moun vin wè l, lè moun pot kleren pou li, li ajite plis, li fimen plis, li vin plis ajite, li pa li menm. Li pa li menm. Lè li ajite sa m fè, mwen jis bat pou m egzante l. Pandan se tan, bann moun dyab Facebook sa yo, ou konn sa y ap fè, y ap rele l, voye foto, tout sa pou ki distrè l plis. E pa renmen w renmen l. Li renmen, pandan se tan l ap rele, o madanm mwen ap koupe avèk lòt nèg sou mwen, li soti, li avèk tèl moun. Nou ka believe madanm mwen fè this, li fè that. Sa se pa Pè Jojo. Nou ansanm 24/7. Èske Pè Jojo cheat sou mwen pandan 4 an? M ap di non. Sa k fè m ka di non, paske nou pa janm pa ansanm. Nou pa janm pa ansanm. Lè m vin ap egzante l kote m ale, m ale lakay mwen. Pandan 2 jou, konn sa Pè Jojo fè pou l ka al nan strip club, li rele tout moun, li di m, ou konn madanm mwen ap cheat sou mwen, men tèl non moun li site wi. Ou konn sa l fè? Ou konn sa l fè? Li bezwen kòb pou l achte kleren. Kounye a, sa l vin fè? Yon lòt rezon ki fè m toujou ap egzante Pè Jojo, se lòske tout afè l nan men m, computer l pou m evite, m ap fè tout sa m konnen pou m evite l al nan Facebook. But fò nou pa bliye, li se yon figi piblik, gen fanatik ki jis rele l, yo pa konprann sa k ap fèt la. Gen moun ki di, se eksprè l fè, se fou l fou, se lajan l bezwen. Li frape! Se sa yo pa konprann, li frape. Èske Ti Rido frape li? Ya, li ladan l tou, but e pa li menm ki menn bagay lan. Gen yon staff medam ki met ansanm pou frape Pè Jojo dur. Gon staff medam ki met ansanm. Èske kounye a m si l ap chèche ti fason pou m konnen? E sa k fè avan lè Fizibwa fè live la, m di, you know what? I don't have to know what's in that world. M ap chèche gerizon, m ap chèche tretman. Fanmi l ap chèche tretman pou li tou. But sa k fè m vin pale de fanmi l, se paske yo ka text mwen. M kwè nan menm jou sa, gen yon pakèt moun ki te la. Gen yon kouzen m ki gen kèk zanmi l ki masonlòj. Men lapli ap tonbe, ban m chèche yon kote m antre. Ban m al, pou y al di e kay mwen tou, ban m antre nan kay Pè Jojo a. E la m abite tou, ok? E la m abite, li fè nwa. So, lè Fizibwa di sa, m di, you know what? M konn priye, se vre. But èske m oblije find out what's going on? Paske m still poko wè. M panse ap gen plis. M pa di ke Siwo pa travay, non. But bagay la gen lè twòp pou Siwo. Ya m ap chèche èd pou li. Se paske fanmi l tande sa l ap di. E lè sa fanmi ap di l, fanmi l yo text mwen. Oh, kòman se yon bouzen w ye? Èske w gen kredi pou w achte kay? Èske w dis? Otomatikman yo text mwen sa. Mwen joure yo. Mwen di bann kokorat salòp, ban m pale avè nou kòm nou pa se nan basement nou ret abite, nou pa konn wè kay, yes men sa k pase. Mwen voye papye pou m montre kote kòb la soti pou m met down sou kay lan. E mwen gen tout prèv depi day one, avan ke mwen achte kay lan. Sa k fè yo pa met non Pè Jojo. Pè Jojo m toujou, se youn nan de zanmi m, patnè m, frè m, nou pa al travay san nou pa ansanm, nou pa manje san nou pa ansanm, nou pa fè anyen san nou pa ansanm. Tout desizyon mwen pran, jou closing nan, kay la te sipoze close le 15 oubyen le 16, li pa close. Paske mwen tèlman ap fè rebèl a moun yo, mwen pa gen bezwen kay. Se yon kay nou jis ap achte pou fè nou plezi, pa gen pouse, pa gen prese pou m achte kay. Lè m ap walk away nan closing nan. M rele Pè Jojo, m di m ap walk away wi. Li di ma chérie pa walk away paske ou konnen m renmen kay lan. Whatever, m konnen ou toujou se yon nèg ki kwè nan mwen anpil. Mwen konnen w ap toujou find a way pou rezoud pwoblèm nan. Tout desizyon m pran se Pè Jojo t fè l. Rezon k fè yo pa mete non l sou li depi okòmansman. Mwen gen tout email yo, tout text yo avèk dat yo. Lè mwen text bank lan, mwen di, I want my husband's name on the house. Yo di m ke Chantal, down payment lan pa soti de anyen ki gen pou l wè avèk Pè Jojo, you can do it 3 months later. Jou mwen close kay lan, mwen rele bank lan otomatikman, mwen fè pull kredi m, pull kredi Pè Jojo pou m just tou refinance kay lan pou m fè l yon sèl kou. It's not about the money ke mwen fè mwen, it's about the partnership Pè Jojo ki kanpe la avèk mwen. He doesn't have to have money. If he has money, I have money. If I have money, he has money too. E pou jiska no jou, si mwen pwouve kote bank lan fèt voye, m pa, shit, m pa bezwen bay detay sa. Nou menm nou panse kay byen. I make byen. Byen pa make me. Avan tou, Pè Jojo se yon frè, yon partner, yon zanmi. Nou manje ansanm, nou bwè ansanm, nou travay ansanm, nou fè tout bagay ansanm. Se sa yo vle, retire partner m bò kote m. Retire zanmi m bò kote m, retire frè m bò kote m. Se sa yo vle. Pè Jojo e zanmi m, e frè m, mari m. Jalouzi timoun! Sa fè m ri medam yo, yo la y ap rele l. Oh m achte yon lòt machin wi ki nimewo w? Nan gèt manman w, nan gèt manman patou. Menm medam sa yo. M ap li tèks yo. M ap li tèks yo. K ap ekri Pè Jojo. Bon, bon, men yon dènye jou, yon jou m la avèk li. M jis kòmsi, m konnen ke atak lan se pou mwen l fèt, pou m pwovoke l epi pou l fè nenpòt zak sou mwen. M fin vini, gon bonjou, pandan m chita, li toujou chita la, lè l ap fè video call, rele yo tout kanpe dèyè a, pale avèk yo pou inèdtan. I'm just like, m just ignore him, paske m di, you know what, sa ki priyorite se solisyon pou sa k pwoblèm nan. M vin pa pran yo, m pa nan afè fè jalouzi, panse anyen, 'cause I know he's under attack. Li chita la, menm kan m pa fè jalouzi, Pè Jojo antre anndan kay la, fi a genlè di l al benyen. Y ap pwovoke l pou yo ka fè l wè, fè Chantal wè. Yo fè l antre anndan.